Avèk sa, tout jounen w ap plede mache nèg. Ou pa chita lakay w menm mon nèg. Ebyen fò m mache wi. Fò w mache wi, paske lakay w tèlman fè grangou. Pou yo se pa yon ti je nan sèreng yo se ba yo. Ah monchè pa pale, bon lakay w sa fè grangou, menm ravèt mete kapòt. Ah mesye, ki diskisyon n ap fè la? Gade mesye, lakay nèg la tèlman fè grangou pou yo se pa yon kote dife yo graje chak grenn nan yon graj pou yo ba chak moun yon ti pousyè. Pa pale la monchè, ou ka fè m pale la. Lakay w sa fè grangou menm mayi gwen fè plani. Oh, mesye, sa n ap di mesye konsa mesye? Mesye, nou depase lè bòn nèt wi mesye. E pa de grangou n ap pale la mesye. Ah, lakay nou tout fè grangou mesye. Bon lakay nou tèlman fè grangou menm sourit jete pitit. Kèt, gad on pawòl mesye. Men kaka. Je suis mort! Je suis enterré!